Sa k ap fèt, sa k ap fèt, bonjou, bonswa, nou salye tout fanatik Top Info TV yo. Sa fè kèk jou nou pa pote videyo pou ou. Ebyen jodi a nou pote yon ti videyo pou ou. So, se pandan nou sou Facebook, nou tonbe sou yon ti videyo kote yon granmoun, yon pèsonaj ap grate yon rat. Lè yo poze misye kesyon sa pou l fè rat sa a, li di pou l al manje, e se si li fè w konnen vyann rat la pi gou ke vyann moun konn ap manje, vyann kochon, vyann lòt bèt ke moun konn ap manje, e li fè w konnen ke tèt rat la se youn nan pi bon vyann pou li menm ke l te ka manje. Mwen menm sa k etone m nan bagay sa a se ke kèk bagay e men kounye a mwen wè Ayisyen tonbe nan manje vyann rat. Ebyen nou pral fè w viv ansanm avèk nou videyo a, nou pral fè w gade ak zye w pou wè ke se pa manti ke n ap bay. Ann ale ansanm epi w ap kite reyaksyon pa w anba videyo a lè ke w fin gade videyo sa a. Pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se Top Info TV e si w poko abòne a chanèl sa a, fè sa konnya pandan wap gade videyo a e pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou lè ke nou pataje yon videyo pou ka resevwa notifikasyon nou yo. Ann ale ansanm. Demwazèl la manje deja? Demwazèl, ou manje l deja? Li bon? Li bon. Gou. Monchè, bon m ta renmen konnen kisa w ap grate konsa k byen bèl konsa, m pa konn kisa l ye. Èske se w kochonn oubyen se w lapen oubyen kisa l ye? Monchè, sa se yon rat. Rat sa, se pandan m ap pase konsa epi m jwenn yon patnè m epi patnè a ap tire yon wòch epi m lè m gade. Men misye pa konn si m konn manje rat epi pandan misye di m mande misye sa sa ye. Misye di m monchè sa se yon rat li ye. M di oh! Rat, m di tann mwen la, tann mwen la. Pandan m kouri m ale, m jwenn misye ap tiye rat la. M pase mwen menm m fin tiye rat la. Monchè m te kontan pou m te jwenn yon rat la. Wè se grate m ap grate l la bòs mwen. Ou wè kòman ke l swa? Gade, wè sa? Pa gen vyann nan mond lan k bon pase rat sa. Wè sa e baton ke l, sa e de pye li. Konprann sa se tèt li. Bon tèt rat la pi bon pase kò rat la. Konprann? E gen anpil moun ki pral manje nan rat sa. Lavi a di bòs mwen, banm di w sa lavi a di nou reziye nou nou rantre nan manje rat. Konprann? E rat la son bon vyann depi nou jwenn de veritab la, nou pase. Kounye a la ou wè m fin grate l la, kounye a l fin grate, kounye a la gade. Se e foubi m pral foubi l la. Talè w pral wè kòman m pral foubi l, aprè sa w pral wè kòman l pral bèl.